Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi an mwen vrèman kontan e pou m kontinye pale avèk nou. Sa mwen gen pou m pale avèk nou jodi an, li se yon tèm ki vrèman enpòtan. Jodi an m gen pou m pale avèk nou de 4 tip de tè epi yon grenn. Donk nou pral wè ke antre paralèl sa yo, kiyès ladan yo ki genyen pwisans e ki gen plis valè tou. Pou nou kontinye, n ap li nan Matye chapit 13, n ap li vèsè 3 a pou rive nan vèsè 9 la. M ap li pou nou. Li t ap rakonte yo kèk parabòl pou l te ka fè yo konprann anpil bagay. Li t ap di yo konsa, Ala yon moun ki sòti simen grenn nan jaden. Antanke l ap simen grenn yo, kèk grenn tonbe bò chemen, zwazo vini manje yo. Yon pati grenn tonbe nan kote ki pa gen anpil tè, nan mitan wòch. Grenn yo leve byen vit paske yo pa t gen antre anba fon nan tè. Men lè solèy la cho, li boule ti plant yo, yo cheche paske yo pa t gen rasin, yo pa t fon. Yon lòt tonbe nan mitan pikan, pikan yo grandi, yo toufe bon ti plant yo. Men yon lòt pati tonbe nan bon tè, yo donnen, genyen ki bay 100 grenn, lòt bay 60, lòt bay 30. Mwen rive nan vèsè 9 lan. Jodi a, mwen vle fè paralèl ansanm avèk nou antre kat chan sa yo avèk grenn nan, kisa ki genyen pwisans lan? Anpil fwa, anpil moun panse ke se tè an ki gen kapasite pou l kapab bay fwi. Se tè an ki gen kapasite pou l kapab bay donn. Men reyalite, se pa vre. Tè an pa gen kras kapasite pou li kapab bay fwi si ke li pa genyen grenn nan, li pa gen semans lan. Men yon lòt pati tou, li kapab gen semans lan tou, men li pa ka bay anyen ditou. Donk se jodi an tou, se sa mwen vle esplike nou. Kòman lòske nou kapab genyen, nou se tè an, e grenn nan ki se pwisans lan, kòman ke l kapab jenere e pwodui bokou plis. Jodi an nou wè kat tip de chan. Gen twa ladan yo ki pa bay rezilta, men gen youn ki bay rezilta. Twa ladan yo a, se pa paske yo move ki fè ke yo pa bay rezilta. Pa egzanp, premye chan an, bò chemen an, donk, ki sa ke l ye, zwazo kapab vini, vin manje l. Sa vle di se yon chan ki pa genyen baryè, se yon chan ki pa gen moun ki pou klotire li. Donk, sa vle di ke se menm jan tou yon moun tou ki gen lavi li, ki an dezòd, otomatikman nenpòt moun kapab antre ladan l, kapab bay dezòd, kapab pwodui pwoblèm, ebyen moun sa ka viv avèk sitiyasyon, pwoblèm, difikilte, kalamite. Gen yon lòt chan tou ki tonbe pami wòch yo. Tè sa li pa move ditou an swa, li pa move tou. Men ki pwoblèm ki gen, se ke yo di konsa ke genyen, lè solèy la vini, li pa gen rasin. Rasin nan sinifi se Jezi Kris ki rasin nan. Donk menm jan li di ke nan Jan, li di ke se li menm ki se vrè sèp lan. Donk tout saman ki pwojte avèk li kapab pote di fwi. Donk sa vle di ke yon moun ki konekte avèk Jezi Kris, kit li te move, kit li pa t gen anyen, otomatikman li kapab bay fwi. Twazyèm chan an, se chan ki leve nan mitan pikan yo. Wi, li jwenn chans li grandi avèk pikan, men lèske pikan yo vin kòmanse grandi, pikan ki sa yo fè? Pikan yo toufe li. Sa vle di ke lè sa, yo esplike ke se sousi lavi ki koz ke moun nan fè sa. E katriyèm chan an ki se bon tè an, lòske li bay fwi, li bay 100, li bay 50, li bay anpil lòt fwi, e konsa li bay anpil donn. Donk, jodi an, èske, jan m esplike nou, sa vle di kat chan sa yo, yo pa pwoblèm. Yo kat, men twa ladan yo ki pwoblematik yo, ke yo te genyen. Twa chan sa yo, pwoblèm yo se paske yo pa genyen de moun ki pou kiltive yo. Yo pa genyen de moun ki pou kapab pran swen yo. Donk, si yo gen moun ki pou pran swen yo, otomatikman y ap bay fwi, menm jan avèk katriyèm tè an. Men pwoblèm ki genyen, se ke yo pa genyen moun ki pou pran swen yo. Donk, menm osi, si nou fè paralèl avèk lavi nou, donk kat chan sa, se tankou lavi kat moun. Gen moun ke kè yo se tankou moun ki tonbe, ka di, ki bò chemen an. Ya di nan kè li pa gen baryè, nan kè li pa gen moun ki pou aranje kloti an, ki jan li ye, li vay ke vag, ya di nenpòt moun kapab antre, vin fè sa l vle, epi tout vire do l ale. Chan ki nan wòch lan, se tankou yon moun tou, an fèt, ki pa genyen rasin, ki pa gen vizyon. Wi, li kapab santi gen yon santiman rapid, rapid, men apre sa, li lage kite sa. Katriyèm chan tou, se move bagay ki ka koz sa. Men jodi a, mwen vle di nou, se ke chan yo, se pa pwoblèm nan. Tè an pa gen pwisans. Sa vle di, tè sinifi lòm. Lezòm an swa pa gen pwisans nan li menm. Lezòm an swa pa gen kras kapasite. Donk, lezòm an swa se yon èt ki fèb, ki vil, ki mizerab, ki plen peche tou. Men lòske pwisans Bondye antre nan lavi yon moun, ebyen pwisans sa kapab devlope lavi moun sa. Moun pa vrèman mal, moun pa vrèman mizerab. Yon moun mizerab, yon moun mal, se lòske li pa konnen ki valè pwisans Bondye gen nan lavi l. Bondye, li sove tout moun. Sa di, Bondye bay tout moun gran kapasite ki egziste. Tout moun tou gen bon jan sajès ke Bondye deja etabli. Paske li di ke se li menm ki kreye vouloir et savoir-faire nan lavi nou. Sa di, se li ki kreye l vre. Sa ke li gen tout pwisans, li omnipwisan pou l kapab ban nou tout gwo kapasite ki genyen an. Men pwoblèm ki genyen, se ke nou pa genyen Jezi Kris nan lavi nou. Pwoblèm ki genyen, se ke nou pa genyen kiltivatè. Si nou gade byen nan Jenèz chapitre 2, le vèsè 5 lan, nou kapab fè yon koudèy nan Jenèz chapitre 2, n ap li vèsè 5 lan. Li di ke potko genyen okenn pyebwa sou tè an, paske Senyè Bondye an potko voye lapli e potko gen moun tou pou kiltive latè. Nan Jenèz chapitre 2, vèsè 5 lan. Sa di ke genyen de kondisyon pou yon tè ka bay fwi. Gen de kondisyon pou li kapab donnen. De kondisyon se ke fòk li genyen lapli, fòk genyen moun ki pou kiltive l. Sa di ke si tè sa pa gen moun, pa gen lapli tou, li p ap janm bay donn. Sa di ke an reyalite, twa chan yo, yo pa t pwoblèm. Twa chan yo, sitiyasyon ke yo te genyen nan lavi yo a, yo pa t kras pwoblèm. Men pwoblèm ke yo te genyen, se ke yo pa t genyen yon kiltivatè epi pa t gen lapli tou pou kapab grandi fwi pou yo ka bay donn. Men bon tè an, kisa k pase, se ke li te gen yon kiltivatè, li te gen yon moun ki t ap tanzantan k ap fè antretyen li, ki tanzantan ki ap jere tè sa, e sa fè ke tè sa kapab bay fwi. Jounen jodi an tou nan lavi pa w tou. Si nan lavi pa w ke w wè ke ou pa bay fwi, se ke ou pa gen yon kiltivatè nan lavi w. Si w wè ke nan lavi w ke ou se kretyen, ke ou se manm legliz, ke ou se pastè, ou se adwat ou advè sa li an, men ou wè pa pwisans Bondye pa janm ka travay nan lavi w, se pa lòt bagay ki pa gen. Pa gen lapli e pa gen moun. Lapli siyifi la parole de Dieu. Donk, si nan kè w pa gen pawòl Bondye, ebyen, lavi w p ap janm kapab chanje. Si nan kè w tou pa gen moun, pa gen pastè, pa gen legliz, pa gen frè avèk sè yo, pa gen pawòl Bondye, pa gen Jezi Kris, lavi moun sa pa ka janmen chanje. L ap toujou rete mache legliz, l ap toujou rete moun ki mizerab, l ap toujou di ke Bondye pa janm fè anyen pou li, l ap toujou di se moun ki koz sitiyasyon li konsa, paske nan kè li pa genyen yon gid, pa genyen mentò ki pou kab dirije lavi nou. Jounen jodi a, frè m avèk sè m, m ap di nou se ke nou pa moun ki manke pwisans si nou kwè nan pawòl Bondye a. Nou pa moun ki pa ka fè tout sa ke nou genyen si ke nou gen pawòl Bondye a. Nou pa moun, nou moun ki pòv tou. Men pwoblèm ki genyen se ke nou pa genyen de bagay sa yo. Nou pa genyen kisa? Nou pa genyen lapli nan kè nou, nou pa genyen moun ki pou kiltive l. Lòske Bondye te kreye syèl la avèk tè an, vrèman potko gen moun ki te pou kiltive l. Donk se avèk ke pa t gen pyebwa, te gen tout dezòd sa te egziste. Men lòske Bondye vin kreye Adan, otomatikman te vin genyen, kòman, estrikti. Otomatikman te vin gen pyebwa ki te kapab bay fwi, Adan te kapab manje tou. Nan lavi nou, sa fè nou, moun pa ka jwenn chans pou manje nan lavi nou. Sa fè moun pa jwenn chans tou pou ka fè ansanm avèk nou. Men moun pa jwenn chans tou pou repoze sou nou kòm sèvant oubyen sèvitè de Dye, se paske nan kè nou pa gen lapli. Nan kè nou pa gen pawòl Bondye. E otomatikman pa gen lapli, pa gen pawòl Bondye, pa gen kras moun k ap rete bò kote nou. Pa gen kras moun k ap kab, e nou p ap janm kapab grandi tou espirityèlman. Paske pou nou kapab grandi, fòk nou gen lapli, fòk nou gen pawòl Bondye nan kè nou. Donk, si Jezi Kris nan kè nou, si pawòl Bondye a nan kè nou, nou kapab fè tout bagay. E nou kapab pwospere tou. E nou kapab gen tout sa ke nou ap antreprann, n ap reyisi ladan l. Rezon ki fè ke nou pa janm reyisi nan lavi nou, se paske panse gen de bagay ki pa gen nan lavi nou. Pa gen lapli, pa genyen moun ki pou kiltive chan kè nou. Kè nou se tankou yon chan. Kè nou se tankou yon jaden. Sa di ke bat pou ke jaden kè w lan pa tankou twa jaden sa yo. Bat pou jaden kè w la kapab tounen bon tè a. Bon tè a pa tounen bon tè paske li te plis espesyal. Men li toujou se menm tè li avèk twa lòt tè yo. Men pwoblèm ki genyen se ke rezon ki koz ke li kapab pwodui fwi se paske li te gen moun ki kapab retire wòch yo. Li te gen moun ki ka koupe pikan yo. Li gen moun ki ka fè baryè. Lè li fè baryè, zwazo p ap ka antre. Nenpòt moun p ap ka antre. Donk, lè li gen moun ki pou mete antretyen an ladan li, ebyen, otomatikman, l ap bay don, l ap bay 100, 70, 30. Nou kapab bay kantite fwi ke nou vle nan lavi nou, nan lavi espirityèl nou tou. Men sa ki pi enpòtan, se konnen, èske nan lavi nou genyen de bagay sa yo? Tè an pa gen pwisans, men se grenn nan. Nan tout pwisans lan, se nan anndan grenn nan li ye. Pwisans lan se nan grenn nan ke pwisans lan ye. Otomatikman, grenn nan li ye tonbe nan tè an, l ap bay fwi, li pa bezwen, tè a pa bezwen fè anyen ankò. Si nou gade, tè a pa fè anyen. Kisa l bezwen? Se lapli a moun ki avèk grenn nan ki pwodui tout sa l vle fè. A di Bondye pa bezwen nou pou n kapab fè, pou jenere anpil bagay nan lavi nou. Bondye sèlman bezwen yon kè ki kapab resevwa pawòl Bondye a, yon kè ki sen, yon kè ki pur, yon kè ki agreyab. Otomatikman, kè sa a plante nan lavi nou, ap pote fwi. Mwen vrèman kontan pou m te fè ti paralèl sa ansanm avèk nou. Toujou panse se ke nou menm nou se tè, nou pa ka pwodui anyen ki bon. Men Jezi Kris ka kreye tout bagay ki bon. E lòske nou kwè nan Jezi Kris sa, pwisans Jezi Kris sa antre nan lavi nou, semans Jezi Kris la antre nan lavi nou, nou pa ka pa bay fwi. Nou pa ka pa kontan. Nou pa ka pa pwospere. Nou pa ka pa jwenn tout sa ke nou bezwen anndan pawòl Bondye a. Nou pa bezwen anpil bagay, yon grenn pawòl. Tè a, mond, tè an li te konstwi, mond lan konstwi, se atravè yon sèl pawòl. Bondye di ke la lumière fut, e konsa limyè a te parèt. Nan kè nou tou, nou bezwen genyen lapli, yon grenn pawòl, e konsa l ap pote fwi. Mwen di nou mèsi e m espere ke nou anfòm. Ke Bondye beni nou. Pa bliye, pataje, abòne, kòmante, kite kòmantè nou pou n ka toujou kontinye e kreye kontni pou nou nan pawòl Bondye a. Mwen di nou mèsi. A la pwochèn.